Si w fin marye ansanm avèk yon fanm, ou gen pitit, ou pa ka okipe fanmi w, ou pa ka ba li manje, si yo rele w chyen, mare kè w sere dan w, ou mèt reponn. Dosye ensekirite nan peyi Dayiti pa sèlman wè ansanm avèk gang k ap pete kout bal chak jou, men de ensekirite sa a m pral pale w la a, sa pi rèd toujou. E se li menm ki fè nou genyen tout gang sa yo andedan peyi a. Rele manman, rele papa, tonton matant avanse, pitit, rale chèz ou chita, m pral fè w dekouvri yon gwo sekrè jounen jodi a, ou mèt rete la. Lapolis frape fò nan baz 400 mawozo, bandi tonbe, bandi blese grav. Bon, fòk ke chèf baz la ta fè apèl pou l konnen ki valè mawozo l rete, paske nan dènye moman yo la a, lapolis frape anpil wi nan baz sila a. Medam, matmwazèl e mesye, m pral eksplike w kilè operasyon sa te fèt, ki valè bandi ki tonbe e ki bò l te fèt tou. Ou mèt rete la. Nan gran sid peyi a, ebyen komisè gouvèneman Richemond frape fò. Yo mete anba kòd yon medsen. Frè e sè byeneme, nan kisa yon medsen pral ye pou yo mete l anba kòd? Ebyen medsen sa a, frè e sè m pa kache di ou, ki komèt divès zak malonèt depi yon bon bout tan lapolis ap swiv li, resi kenbe l. M pral eksplike ou ki vye zak li fè, jan ti pwovèb kreyòl la di, jan chat mache, se pa konsa li kenbe rat. Yon wikenn rete yon wikenn e depi wikenn nan rive se plezi gaye. Men, kòman w fè w p ap travay epi tanzantan bwa w ap rèd? Ki entansyon w? Mwen envite w rale chèz ou chita. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi. M pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like. Mèsi paske w abone. E mèsi paske w pataje videyo a. Sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont maten an la, e kont sa ki se te, Papa m gen yon jaden, sof nan nwit li donnen. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se zetwal. Ann pati krik krak pou nouvo kont nou genyen. Madanm nan andedan, tandiske cheve l deyò. Madanm nan andedan, tandike cheve l deyò. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse ou, yon nèg k al pran fanm li marye, nou gen pitit, li pa ka okipe fanmi l, li pa ka bay fanmi an manje, yo mèt rele yo chen, mare kè nou reponn, paske nou pa ka itil tèt nou anyen, se moun k ap lonje nou lebra. Pale de ensekirite nan peyi Dayiti, Pa sèlman de kout bal k ap chante maten midi swa, men ensekirite alimantè a pi rèd toujou. E frèzesè byeneme, imedyatman yon moun pa gen aksè ansanm avèk manje, li prè pou l pran 1000 goud pou l al boule kraze, li prè pou l pran 1000 goud pou l al fè nenpòt vye zak malonèt nan sosyete a paske li bezwen manje. E gon ti pwovèb kreyòl nou konn souvan itilize, chen grangou pa jwe. Rezoud pwoblèm ensekirite alimantè nan peyi Dayiti, se pa lè Lèzetazini ranmase fon pou vin ban nou manje, vin avèk bato, vini ansanm avèk elikoptè, distribye manje bay moun. Sa p ap itil nou anyen, puiske m souvan di nou, manje kay vwazinaj pa janm plen vant timoun, li pa janm devlope timoun, men okontrè, se pwa tchòkò l fè w fè. Tann peyi Taiwan k ap vini avèk 50, 60 mil tòn diri pou nou, sa p ap itil nou anyen, sa p ap janm pase grangou nou, n ap toujou nan pwoblèm pi rèd. Menm si w wè direktè BMPAD kanpe di, n ap manje l ansanm avèk apeti. Sa yo p ap itil nou anyen, sa p ap retire nou nan ensekirite alimantè. Men, pou retire nou nan ensekirite alimantè, Ebyen frè e sè byeneme, leta ayisyen sipoze mete bon jan strikti kanpe pou pèmèt. Moun ki fè agrikilti nan peyi a gen aksè ansanm avèk angrè, ditàn, fimye, ansanm avèk dlo. Yo gen aksè ansanm avèk bank ki pou prete yo lajan avèk yon enterè plizoumwen pou yo kapab fè jaden e pèmèt pwodiksyon nasyonal la relanse. Eske ou sonje lè Prezidan Jovenel Moïse t ap fè ti kozri sa a kote l t ap prezante Bank Nasyonal Devlopman Agrikòl? Ann tande ki sa l te di nan dosye pwodiksyon nasyonal la. N ap tounen avèk plis detay pou ou talè konsa. Lè zanmi ki nan Sidès la sot pale dangrè a, se pa konsa angrè a vin jwenn ou a 1000 goud la non, se yon operasyon kout pwen, se anpil tèt chaje paske anfèt, Les mauvaises habitudes ont la vie dure. Lè nèg yo, gon bagay minis lan sot di la, m pa konn si li atire atansyon nou. Lè minis lan di ke yon fich angrè konn vann 5 fwa. Sa vle di kisa? Nèg ki byen ak minis la, ki byen ak premye minis, ki byen ak prezidan, premye fich la, lo fich la, se yo genyen l. Ou gon dezyèm gwoup, sa vle di an n ta di fich sa soti nan men nan nivo ministè a a 1000 goud, lè l rive nan men dezyèm moun nan, li rive a 1500 goud, twazyèm nan 2000, jiskaske l rive nan men w menm a 3000 goud. Jodi a, gen efò k ap fèt pou pri yo, ou ka benefisye de yo. Men fò w ede nou. E pi bon fason ke nou menm jodi a, plantè yo, agrikiltè yo, peyizan yo, manm kowoperativ yo, ke n ka ede, se nan mete tèt nou ansanm e fè doleyans yo rive vin jwenn mwen. Se sa k fè nou sot mete tout paske bak yo nou wè nou kreye a, se pa konsa nou rete nou kreye yo. Se paske nou gen yon vizyon klè kote n te vle al ak kredi agrikòl avèk devlopman agrikilti nan tout peyi a. M tande anpil felisitasyon ap fèt pou responsab bak yo, men se de moun ke nou chwazi sur concours. E kritè la se pou te genyen yon diplòm d'ingénieur agronome plis 3 zan d'eksperyans. Manm konsèy d'administrasyon Bank Nasyonal Devlopman Agrikòl la, si n te ka vin fon kanpe devan la, paske fò pèp la wè nou tout wi pou konnen. Se Bank Nasyonal Devlopman Agrikòl e. Genyen Madam Michèle Guillaume ki se vis prezidan konsèy d'administrasyon Bank Nasyonal de Devlopman Agrikòl. Nou genyen Ulrick Emmanuel Noël ki se direktè jeneral Bank Nasyonal de Devlopman Agrikòl. Epi nou genyen Madam Cassandra Lauture ki se manm konsèy d'administrasyon an. Epi nou genyen Martin Jean-Louis ki li menm se agwonòm ki se manm konsèy d'administrasyon. La nouvelle banque des paysans haïtiens, gwo zòtèy yo, moun ki sot lwen, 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 lwen yo. E se pou sa bank sa a gen 32 zan nan tiwa. Chak tan on nèg ale pou te manyen bank lan nan tiwa a, se tankou se yon nich koulèv ou voye men w. Mwen menm, chak ale m ale pou m rale tiwa, yo di, kanpe la. M pa janm konn jis jodi a poukisa bank agrikòl la fè pè konsa. Men sa m ap di nou jodi a, anpil travay fèt, se pa konsa nou wè bank sa a li kreye, se ke baz la fèt deja. Sikisal BNDA a, yo gen 95 sikisal. Sa vle di chak biwo agrikòl kominal se yon sikisal bank agrikòl, Bank Nasyonal Devlopman Agrikòl la. Lè ou menm agrikiltè, kèlkeswa kote w ap viv, ou bezwen kredi agrikòl, se nan bank la ou prale. Se pa Pòtoprens ou bezwen vini. Si kounye a, se yon gwo pwojè ke w genyen, a se moman la, bak la kounye a ap refere w pou rantre Pòtoprens, oubyen yo menm tou, yo pral gen des officiers de crédit, yo gen dwa voye dirèkteman kote w. E fò n klè pou n konprann. Bank lan, li mete sou pye sa apati yon etid ke Bank Santral te fè tou avèk Agriconsul ki te pèmèt nou idantifye filyè ki des filières porteuses nan agrikilti. Pa egzanp, diri, pa egzanp, tibèkil, nou pale, lè nou di tibèkil, nou di yanm, nou di patat, nou di manyòk, pa egzanp, pèch e akwakilti, sa vle di moun k ap fè pwason nan dlo dous, tankou sa m te wè nan Latibonit avan yè a, moun ki nan pèch yo, nou gen bannann, nou gen legim avèk fwi. Tou sa yo se de filyè anndan de sektè ki bankab, sa vle di bank lan ap finanse depi se filyè sa yo ke nou vini avèk yo. Paske se de filyè ke nou menm nou pran desizyon pou nou fè pwomosyon yo. E lè sa a, se sa k fè m mande nou tout agrikiltè k ap gade m, k ap tande m la, pran konesans de dokiman sa a ki rele sikilè 113 ke Bank Santral te met deyò anvan ke mwen menm m te mete bank la, men se travay nou te kòmanse travay. Sikilè 113 la, ki sa l pèmèt ou fè? Bank agrikòl la jodi a, l ap tou ranmase l, paske sikilè sa a pèmèt ou prete pou fè agrikilti a 6 pousan an goud pa ane, 6 pousan pa ane. Sa vle di se pa, se demi pousan pa mwa. Sa vle di ke w pral prete pou fè agrikilti. Men, ladann, jan m di nou an, gon seri de pwodui ke nou bay priyorite. Men sonje, pandan m te lasè la, m te fè yon anons ki enpòtan. Nan kanpay divè k ap vini la, paske chak ane, nou gen 3 kanpay agrikòl, kanpay divè, kanpay prentan, kanpay dete. Nan kanpay sa a, olye ke tout kòb la nou mete l nan ministè agrikilti pou bay sibvansyon, kounye a la kote ki genyen sistèm irigasyon yo, pa egzanp, kote nou t ale Lasè, nou t ale nan Vodrèy, gon pakèt lòt sistèm Ferye, moun ki sou sistèm sa yo, ki òganize tèt yo an kowoperativ, ki mete tèt yo an kowoperativ, yo pral benefisye don kredi a 0 pousan enterè. Sa vle di nou p ap peye. Si nou prete 20 goud, n ap gen pou nou remèt 20 goud. Nou pa gen yon goud ke nou pral mete sou li. Sa se pou kanpay agrikòl yo. E apati de kanpay agrikòl divè k ap kòmanse apati de mwa doktòb, novanm nan, m te pale sa avèk prezidan bank lan, fò nou kòmanse òganize nou otou de sistèm irigasyon yo, gen prè ki kòmanse jwenn. Paske agrikilti se yon sektè ki enpòtan, manje, moun pa ka jwe ak sa. Sa vle di manje pa fèt san kredi, manje pa fèt san finansman, e se sa m te di pandan tout yon kanpay, e se li k ap fèt jodi a. Nou menm jodi a, nou gen bank nou, moun ki ap pale de afè traktè, kowoperativ ki panse ke, m tande Ferye pale m de mwasonez, sa vle di sa ka rive ke prezidan la prale, li pase yon kote, li fè yon sibvansyon, men jodi a ou menm tou, si w bezwen mwasonez, ou gen dwa vin nan bank lan, depi ou pwouve ke ou ka peye, y ap prete w a 6 pousan an goud pou achte pwòp ekipman pa w. Men depi ou òganize w an kowoperativ, paske se 2 antite ke nou priyorize, se kowoperativ yo e answit se antrepriz, swa endividyèl, an non kolektif, ou sosyete anonim. Se antrepriz e kowoperativ yo. Paske nou pa di bank lan p ap fè prè endividyèl, non, se pa sa nou di pou agrikilti. Men nou ankouraje moun met tèt yo ansanm. M prale, men m ap di, avan, se yè m te bay yon ti pawòl, yo di m se li ki fè. Nou konnen anvan m ale, fò m pale avèk, paske dola, m wè dola, li sou otomatik, se yon transmisyon otomatik. Lè dola a t ap monte a, gen moun ki chofè la, gen chofè la, pa vre? Nou konn transmisyon otomatik la, se li ki chanje pou kò l, pa vre? Dola ap monte, ou tande transmisyon otomatik la, se fouu, l ap monte, pa vre? Epi pri diri a tou sou transmisyon otomatik, l ap monte. Pri lwil la sou transmisyon otomatik. Jodi a, dola a sou menm transmisyon otomatik la, l ap desann. Pri diri a sou transmisyon manyèl. Pri lwil sou transmisyon manyèl. M tou di sa, gwo nèg ki konnen w nan kòmande diri, nan kòmande lwil, chanje transmisyon an pou nou. Mete transmisyon otomatik. Mete yon transmisyon otomatik pou jan dola ap pran vitès, l ap desann nan, se menm jan an pou manje pèp la ap pran vitès pou pri yo ap desann tou. Frè e sè byeneme, nou gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm pou tout bon. Sa vle di si m byen konprann, sa k ap fèt nan peyi Dayiti jounen jodi a, sa yo se distraksyon. Depi lè asasen yo fin asasine l anndan chanm lakay li, èske n tande bagay sa yo pale ankò? Èske depi lè Jovenel mouri, moun sa yo, ebyen, yo te tou mouri tou ansanm avè l, yo antere yo menm kote? Frè e sè, nou gen yon pwoblèm moun nan peyi Dayiti. N al lekòl vre, nou fè gwo etid, men nou manke moun ki kapab pran responsabilite. Tout moun pè. Tout moun pè nan peyi Dayiti. Paske jounen jodi a, prezidan an mouri, omwen moun sa yo, yo te nome, prezidan, vis prezidan, direktè jeneral, manb administratif, etsetera. Jounen jodi a, fò n ta leve pay pou n al chèche yo, pou n konnen kote yo ye. Si m gon pwojè m pral plante 200 sak pòmdetè, m bezwen yon ti lajan prete, fò m konn kote biwo sa ye, fò m konn kòman pwosesis yo ye. Depi 7 mwa prezidan asasine, èske n gen nouvèl moun sa yo? Èske nou janm wè yon tweet fèt? Kòman enstitisyon sa ap mache? Se sa yo nou bezwen. Frè se sè tèlman gen bagay enpòtan pou nou pale nan peyi pa bò isit, dosye akò pasi pala, jan w wè nèg yo ap monte desann, gang ensekirite yo pa vle al nan eleksyon, donk sa yo, se de yo pou nou pale. Paske sa k ap pèmèt nou pa tonbe nan kriz sa yo, fòk ke nou gon pwodiksyon nasyonal k ap mache pou tout bon. E fèmen ou wè yo fèmen sou jan de bagay sa yo, se pou montre w ke peyi a gen pwoblèm, pwoblèm, epi tout gonfle yon sèl kote, tout politisyen chita kò yo nan yon sèl ti kwen, akò, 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 tandiske sa yo nou neglije yo. Pandan n ap siyen akò, akò a se pra li k pral pèmèt nou gen kapasite pou ke nou bay popilasyon an manje. Lè n fin siyen akò kounye a la, n ap ekri lèt, lonje bòl ble nou agoch, lonje bòl ble nou adwat pou nou jwenn lajan, pou nou jwenn èd pou nou bay. Peyi pa devlope ak èd. Se travay ou travay. E frè e sè byeneme pou m klè ansanm avè w, sa ki rele opozisyon pa gen sa nan peyi Dayiti. Son ekip bann chenpanze de la repiblik. Paske lon prezidan monte fò challenge prezidan antanke opoze. Lon prezidan vini l di l ap fè tèl bagay, non sèlman w ap pouse prezidan, w ap ba li chalè pou l dis, pou l fè sa l te di l ap fè a. E moun ki kanpe anfas li, ou challenge moun sa tou, moun k ap bloke prezidan. Ou bay prezidan w chalè, ou fè prezidan pa gen dòmi nan je, li pa ka dòmi paske l konnen imedyatman l fon ti erè, li fon ti koub, ebyen bagay la p ap dous pou li tèlman l ap jwenn kritik, e non sèlman sa tou, w ap pase devan l. Prezidan vin nan batay, gon challenge la. Men pa bò isit frè e sè byeneme, menm moun k ap bare prezidan, se li menm ankò ki kreye opozisyon l, li lage nan lari a. Chak sa prezidan di l pral fè, yo menm yo gentan fon kanpay pou di se manti. Epi yo chita sou blòk glas yo. Jounen jodi a, gen bagay nou dwe konprann paske kanmenm fòk gen eleksyon k fèt nan peyi a. Avan nou chwazi vote yon moun, fò n konn kisa moun nan fè deja. Fò n konn kisa moun nan fè deja. Ou pa bezwen senatè pou rann peyi w yon sèvis. Nan peyi aletranje nou kapab wè lè yon moun gen lide pou l poze kandidati li, avan sa, pandan 10 lane, li prepare karyè li. Li prepare! Gade, nan kominote a l fon pakèt bagay. Sèvis kominotè frè e sè byeneme, l ap ede timoun ki pa ka al lekòl, jèn ki pa ka al nan inivèsite, l ap batay pou l pouse yo, paske l konnen l ap bezwen resous imèn. Lè l pral fè kanpay, l ap bezwen moun ki pou al pale la pou li, ki pou al pale la pou li. Men pa bò isit ki sa w wè nèg yo fè? Yo di w kanpe dèyè barikad ou, se li menm ki avni w. Pa bò isit, pa genyen sa k rele opozisyon. E sa k fè w wè jounen jodi a, yo fin touye prezidan an, pouvwa nan men yo, yo pa gen yon kenn plan. Paske, si se challenge travay ou t ap fè ansanm avèk prezidan, kote l fè fay, kote gouvènman sa fè bèk atè, ou t ap konn kòman pou korije kaye w. Men se pa sa k t ap jere, men s on kesyon de ban m pase pou m al vòlè. Jounen jodi a, dosye akò frèzesè byeneme, Sa yo se distraksyon yo ye nan peyi Dayiti. Paske lon prezidan vini mezanmi, li batay, li met on bank agrikòl kanpe, ebyen, fòk ke ekonomis ki nan peyi a tout la sent jounen k ap fè tèt moun fè yo mal a on dosye dola ameriken, dola ameriken, se de sa sèlman yo pale. Epi yo di w sa k fè dola pase monte, se paske nou pa pwodui, epi se achte sèlman n achte, konsome n konsome. Men, pou nou pwodui lèzekonomi, se nan sa yo pou n ale. Poukisa n pa janm tande deba fèt sou pati sa yo tou? Ekonomis yo se tchoul yo ye tou, frèzesè. Depi lè bank sa fin kreye, konbyen ekonomis ki fon deplase k al mennen ankèt pou konnen kòman l ap mache? Konbyen moun ki vin prete lajan? Èske moun sa yo toujou egziste? Èske yo ap viv toujou? Ki kote biwo sa ye? Sa yo fò n konnen yo. Menm yon ti tweet yo pa fè. Èske aprè prezidan fin mouri sa vle di tout sa l t ap fè tou mouri tou? Si se konsa frèzesè nou gen pwoblèm. Paske lè franse vini l pran Tousen l al ansanm ak li. Gade byen pou n wè. Se apre kèk mwa wi. Desalin batay epi sa w tande a nou lib wi. Se paske Tousen te fè yon travay ekstraòdinè. Li konnen yo pran l se vre, yo prale ansanm avè l, men rasin yo, travay li t ap fè a, tèlman pwofon, yo ap repouse ankò, epi sa w tande a, n ap chase blan franse. Se sa k on bon lidè. Men lè yon prezidan vini l te kòmanse fè tout sa yo, wout te kòmanse fèt, dosye kouran, ou tande gon gouvènman ki monte, yo pa pale w de ni dosye wout ki te kòmanse fèt, ni baraj ki t ap fèt, ni dosye kouran. Èske moun sa yo se dirijan? Non. Moun sa yo se travay bòs yo yo vin fè, yo pa la pou vin ede peyi avanse vre. Se son de mèsenè frèzesè byeneme. Donk jounen jodi a, ou ta mande nenpòt responsab kòman baraj rivyè Maryon an ye? Èske tout bagay ap mache oke? Ki dènye rapò w genyen? Ebyen ki sa k pral pase? L ap grate tèt li, l ap fè divès refleksyon, l ap woule lang ni 70 fwa 7 fwa avan l resi ba yon repons. Epi sa w tande a, yon lòt gouvènman vin monte, yo bliye sa ki te fèt deja yo. Epi, jis apre 50 an, yon lòt prezidan vini ki te gen menm ideyoloji sa, pral retounen sou sa k te fèt yo, lè sa l pral gade baraj tèl prezidan te kòmanse konstwi depi nan lane 2020. 50 an pita, lè sa li menm li pral eseye fè mentnans ladan. Se sa k pase nan yon pakèt santral elektrik. Motè yo la, yo ret kanpe, yo pa janm travay. E imajine w frè se sè. Mwen lè m di nou an afè avèk dè mèsenè nou dwe panse se blag. A pa Jovenel Moïse t al dekouvri divès motè ki kache dèyè palè nasyonal. Divès motè a vle di yo fin achte yo, lajan gaspiye anyen pa fèt. Valè konstriksyon ki kòmanse fèt, Leta depanse, materyèl gaspiye, yo ret anba raje a yo pa janm fini. Jan de pratik sa yo fò n fin ansanm ak yo. Donk si gon prezidan ki t ap fon bagay pou le peyi se pou peyi a l t ap fè l. Imedyatman yon lòt vini, ebyen fò l mande eksplikasyon, fò l kontinye fèt. Fò gen kontinite ki fèt nan peyi a. Se pa paske entèl te fè pati tèl klan politik, mwen menm m fè pati de tèl klan, m ap batay pou m montre ke prezidan sa te nul. Sa p ap mennen nou okenn kote, paske youn nan bagay k ap touye nou pa bor isit, se kesyon de glwa, si se pa mwen, ebyen l p ap pase. Lè konsa, n ap toujou nan mizè. Si Tousen te konsantre tout bagay yo anba zepòl li, si se pa mwen ebyen nou pap lib, jiska prezan frè e sè byeneme, nou te ka toujou nan esklavaj oubyen nou te ka kite esklavaj wi men nou te ka vin lib wi men se pa an 1804. Batay de Vètyè pa tap fèt 18 novanm 1803, li te ka al fèt jis an 1900 konbyen. Men, li enpòtan lè ke w son lidè, ou fè disip, epi ou rann disip yo fò. Ou rann disip ou yo konpetan. Donk, bank sa a, ki te gentan fin kreye a, ki te gon komite k t ap jere l, jounen jodi a, fò n konnen, èske Michelle Guillaume ki se vis prezidant lan, èske l vivan toujou? Jounen jodi a, fò n konnen, èske Cassandra Lauture li prezan toujou? Fò n konnen èske Emmanuel Ulrich li vivan, èske l pa t antere menm lè ak Jovenel? Èske lè w pale de tranzisyon gon ekip enstitisyon nan peyi a yo tou fèmen? Non frè e sè byeneme. Donk, jounen jodi a tou frè e sè gon bagay nou dwe konprann. Chaje gwo mèt analiz, nan medya k ap fè analiz, analiz agoch, ensekirite patati patata. Men poukisa nou pa janm jwenn jan de analiz sou dosye pwodiksyon nasyonal? Bank ki kreye pou peyizan an, pou agrikiltè a vin prete lajan pou ke li ka travay, pou n ankouraje moun yo plante latè. Pase sa Taywann ap vin ansanm avè l pou nou an, li p ap itil nou anyen. E bagay ki di wi, lè tout moun gen tanperaman kapitalis. Jounen jodi a nou nan grangou n nan mizè n kwaze bra nou n ap tann èd. Ou ta di moun nan ann al an pwovens ann al plante yon 4 pake plan patat, l ap di w li pa plante patat, li pa kochon. Ala. Donk, pou devlope yon peyi, se pa òganizasyon entènasyonal, se pa èd devlopman pou yo ban nou pou nou devlope, se nou k pou devlope tèt nou, se nou menm ki pou leve tèt nou, se nou menm ki pou batay pou nou soti nan enpas sa a. Donk, lè w gen yon seri de ekonomis pa bò isit, tout jounen k ap pale w de dola k ap pase monte, sa yo tou, fò n al fouye zo nan kalalou, fò n konnen ki kote moun sa yo pase. Lajan ki te disponib pou moun prete lajan pou yo fè jaden, kòman l ye? Sa ki manke pou ke nou kapab batay pou n mete l. Si ke manke estrikti pou n batay pou n estriktire l. E sa yo nou bezwen. Pase nou toujou panche gade nou n ap pele pele pete kouri tandike sa k pi enpòtan nou pa janm vire je nou pou gade. Bon, bon m di w on bagay. Nou fin batay, wi nou jwenn yon akò, nou jwenn konsansis, n ale nan tranzisyon. Gon prezidan tout bagay, pa gen sekirite kout bal. Kounye a la n ap tann, n ap kwaze bra nou, n ap tann Lèzetazini k ap voye ti lajan pou nou tanzantan, bann sanwont, bann santiman, en tanzantan k ap voye ti lajan pou nou, ti diri, ti sik, ti pwa pou n manje. E frè e sè byeneme, e sa k fè w wè dirijan yo parese nan eta sa, yo refize travay. Yo refize travay paske yo konnen, imedyatman yo kwaze bra yo epi yo ap tann èd. E èd k ap vini an, lè w tande se 10 milyon ki dekese, se 1 milyon ki rive pa bò isit, lòt 9 milyon rete nan bwa. Toutotan n ap fè kaka pa bò isit, se toutotan yo ap fè plis kòb, se toutotan yo menm yo ap batay, yo ap priye maten midi swa pou toujou gen kriz alimantè pa bò isit, pou toujou gen ensekirite, pou yo menm yo ka fè kòb tou. Bagay la se yon biznis li ye. E yo rann nou parese, yo rann nou visye, yo rann nou pa ka fè lajan, yo kenbe nou nan sistèm pou yo toujou jwenn nou, pou yo ba nou 1000 goud pou n al manifeste, pou n kraze brize. Èske w raple w sa m te di w la? Sispann al vote pou 1000 goud. Yon moun di w li pral kandida pou depite, pou majistra, fò w konnen ki sa moun nan fè nan komin nan. Fò w konnen ki sèvis moun nan rann ak moun ki bò kote l. Se pa paske nèg la gen koulè, se pa paske l konn pale gwo franse, paske gon ekip ki soti nan peyi aletranje, ki sot etidye, epi lè yo vini nan stasyon radyo, je suis, y ap pale frè e sè, wouch, le français, l'américain, on dit, dans les plus grosses universités du monde, se konsa ou tande yo ap pale. Ou di wouch, oh, moun sa son moun ki edike, l ap pale bagay la frè e sè, wouch, ou gentan wè, se la, se delivrans. Ou santi peyi a pral chanje, kou lage l non pòs epi nad marinad i vòlè pi rèd pase lòt yo. Nou pa ka pran diskou sosis ankò. Nou pa ka koute pawòl pouryanis sa yo. Nou bezwen moun k ap poze aksyon. Nou bezwen moun ki gen grenn nan dèyè yo. Nou bezwen fanm ki gen de bò afè yo byen plat devan yo pou nou fè peyi. Ann pran pa egzanp mezanmi, lè w pran Youri Latortue, hein, s on nèg ki fè etid, hein, s on nèg ki konnen se kwa la sekirite frèzesè, se nèg ki gen konpayi sekirite, tout jounen k ap achte zam, depi w gen konpayi sekirite fò w gen zam frèzesè. Men nèg sa yo, se de chyen fidèl yo ye, yo p ap trayi bòs yo. Yon nèg konsa, ki genyen tout sekirite sa yo, yon nèg konsa, ki etidye, ki ka monte yon plan operasyon, te ka rann peyi a yon sèvis, kraze gwoup gang ki lakay li yo. E vre, rele rele bwèt, tout etid moun yo fè a, ebyen, se pou montre tèt yo, m pa konnen. Tout etid ou tande yo fè, tout kouri monte, kouri desann doktora, se pou yo al fè tchoul. Se pou fè esklav volontè. Yo p ap trayi bòs yo, men dosye peyi, yo pa deside fè bagay konsa. Lè w ap tande yo, w ap wè vre se moun ki fè etid. W ap wè vre yo kapab, men lage yo nan pòs, ebyen zewo bare. Nou pa ka pran diskou, nou bezwen moun k ap poze de aksyon. E lè moun sa a poze aksyon, nou menm nan popilasyon an, nou pa dwe chita n ap gade kwaze bra nou, nou dwe ankouraje l. Paske lè yon prezidan vini l pale de sa, nou menm pèp la, nou dwe anbrase l. Menm si prezidan se sou blòf li te ye, gon jan ou kwoke l, gon jan w ap challenge li, gon jan l wè w devwe pou sa fèt, gon jan l wè w ap batay vre pou gen kouran, gon jan vre li wè w ap batay pou wout la fèt, ou leve, ou mobilize, ou kòmanse sekle, w ap netwaye, w ap ede, frèzesè. Sa ka rive w pa fè tout tan, men ou fè katrèdtan nan travay la, ou avanse, li pa ka pa fè l. E sa k fè m di nou opozisyon pa bò isit, se chen yo ye. Se mete yo mete yo la pou jape sèlman. Yo pa gen anyen yo ka fè. Sèvèl yo boule deja. Krann tèt yo se kaka kalbas ki ladan. Paske si ou t ap batay kont yon prezidan, jounen jodi a nou pa ka ap kouri monte, kouri desann pou n jwenn yon antant antre nou ki t ap batay kont yon sèl moun. Sa rele sanwont, san santiman. Sa rele manje atè san di mèsi. Kite tchoul nan lavi nou. Nou pa kab viv konsa. Donk, nou bezwen yon opozisyon konstriktiv. Prezidan vini l gen pou l fè yon bagay, yo batay pou sa fèt pi mye toujou. Li vini l di l ap fè 10 kilomèt wout, Ebyen nou di prezidan, men challenge ou, ann fè 20, ann wè si w kapab. Yo fè prezidan rakle yo fè l avanse. Men pa bor isit, lè prezidan vini l di l ap fè 15 kilomèt, sa yo gen pou yo fè, ebyen menm nèg nan opozisyon sa, fout machin ki pou fè travay la dife. Ou sonje sa k te pase Gonayiv? Youri ou raple w? Olye yo challenge li pou l avanse pou l fè wout la, ebyen bòs yo voye yo met dife nan machin ki pou pèmèt wout la fèt nòmal la frèzesè. Prezidan pwomèt l ap bay kouran, olye nou challenge prezidan pou nou fè kouran rive nan dènye bout peyi a, ebyen se menm yo menm ankò ki tande bòs yo k ap fè konbyen milyon, pase yo menm yo ap touche 50 mil, bann kokorat a pye, bann politisyen restavèk, bann raketè politik sa yo, ebyen yo peye yon lòt degouden pou l al met dife nan poto ankò. Sou branch bwa nou kanpe a, se nou tout se nan do Ayiti n ye, epi n ap detwi l ankò, n ap kite sòt, n ap kite restavèk. Donk frè se sè byeneme, pwodiksyon nasyonal, sa se trè trè enpòtan paske pou devlope tout bon vre fò gen aksè, fò kapab bay tèt ou manje, fò ka manje vant deboutonnen pou vann. Men w pa ka bay tèt ou manje, paske lè w gen manje lakay ou, sa pèmèt ou pa reflechi, woy mezanmi, kisa m pral manje? Depi l jou w ap reflechi ak manje a, men lè w konnen w batay ou gen manje a lakay ou, lè l jou se travay w ap panse pou w al travay, paske ou konnen w rezoud pwoblèm grangou an deja. Donk, men lè w chita w ap tann, non nou mèt pran pasyans, ou pran pasyans, Taywann nan wout la ap vin avèk ton diri pou nou. Grangou ap pete fyèl nou, e si pandan l sou dlo a gen nofraj? E si pandan avyon ap vini an epi gen krach? E si l t ap vin ansanm avè l epi gon pwoblèm lakay li oblije kase tèt tounen pou l pote diri ale? N ap mouri grangou. Donk sa yo nou dwe priyorize yo. Moun sa yo ki te responsab bank sa, fò n chèche konnen kote yo ye. Kisa yo fè apre asasina? Eske yo kontinye frape? Chak sa ki kòmanse fèt nan peyi a, nou pa ka rive yon kote nou kanpe nan wout, epi pou n al rekòmanse ankò, n ap toujou nan pwoblèm. Paske, Si yon moun te kòmanse fè yon bagay, meyè fason pou n pwouve lanmou nou gen pou peyi a, nou vle l dekole, nou vle viv alèz vre tout bon ladan, ebyen, travay ki te kòmanse fèt la, nou menm ki te responsab, nou kontinye avanse. Yo touye gran jeneral la, ebyen, nou moute dyab la, nou pa pè l pase, di l bonjou, pa di l bonjou, se menm bagay la, nou vanse, nou avanse. E lè w ap avanse konsa, ou reziste ansanm avè l, l ap rive yon moman, l ap kouri kite w, paske li pa ka ret kanpe anfas ou ankò. Mezanmi, ann pran lavi nou o serye, tande. Ann pran avni nou o serye. Donk, jounen jodi a dosye akò wè pasi pala, sa yo se distraksyon. Dosye lè Mateli wè ap vin do wi fim pirate. Kiyès ki ta pral pirate fim? E menm yo menm nan ka fè yo ankò. Pou yo fè bòz nou pa konn sa. E menm yo menm nan ka fa fè yo. Jounen jodi a w ap tande yon prezidan fin asasine. Ti Djo kenbe yon lòt gason li plèch nan figi l li ba li souflèt. Sa yo se distraksyon. Gen bagay ki pi enpòtan toujou pou n pale nan peyi sa, pou n dekole l pou tout bon. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen maten an mwen te fè yon emisyon. Mwen te pale de dosye Rutshelle, ansanm avèk lòt ti mesye Jeff 3 wa, gen kolonèl, gon lòt e aktè m pa sonje non l, epi lè Martelly. Gen yon fanatik ki rele Sisi Pierre. Fanatik la di konsa, n ap kapab li l sou ekran, Fouco, mwen renmen tande ou vre, toujou bravo pou ou. Men fwa sa a, ou tankou yon stupid. Mwen panse ou te edike. Jodi a ou pwouve m mwen te nan erè. Si Rutshelle ak lòt timoun yo te jwe movie, ou pa t ap pale konsa. Bravo ou t ap ba yo. O, yo jwe ansanm avèk ameriken, nou menm ayisyen, se sèl kritike nou pwòp. Men malerezman, Sisi Pierre pa konprann, mwen espere ke w al retande analiz la. Paske se pa yon kesyon de peyi ni stipid ni edikasyon. Se yon kesyon de mantalite. Se yon kesyon de mantalite. Si w pa t konprann, tande sa. Se yon kesyon de mantalite, frèzesè. Se nou k toujou chany. M poko janm wè yon milat nan lari avèk yon bwat chany. M poko janm wè yon milat nan lari ap vann fresko. M poko janm wè yon milat kay yon blak ap ouvè baryè fèmen baryè. M poko janm wè yon milat ap kondi machin yon blak. M poko janm wè yon milat sèvant kay yon blak. Sisi Pierre, èske w konprann sa m ap di w la? S on kesyon de mantalite. Nan la vrè vi, e ni nan mouvi, nou toujou jwe vye wòl yo. Se nou k toujou kondi machin yo. Se nou k toujou bèf chenn yo. Se nou menm ki toujou gade non al achte pote mennen vini. A inè yo rele n fò nou la. A dezè se nou k livrè lakay yo. Se nou k toujou sèvant lakay yo. Yo pa mele ansanm avè nou. Pa t kesyon de ameriken, ayisyen, etc. Si se yo k te fè l, bravo. Men son kesyon de mantalite. Se menm jan, moun ki Pòtoprens lan toujou panse li siperyè pa rapò ansanm avèk yon moun ki soti nan mòn. Li toujou trete l de gwo zago. Yo toujou pwouve w, yo toujou ap montre w dan de movie ayisyen, moun ki soti nan mòn nan, tèt li mare, li pa ka pale byen, li vin travay kay madanm Pòtoprens. Lè l vin travay kay madanm, gen bagay ke l pa konnen, l on ti jan degrenngòch, donk s on moun sòt li ye. Tandiske gen moun k ap viv an pwovens ki pi eklere, k ap pi byen viv pase on moun k ap viv Pòtoprens, ki kouche on kote epi l gon gwo tou twalèt santi dèyè l la. Gen moun k ap viv an pwovens ki pi alèz pase on moun k ap viv Pòtoprens ki pran pòz kapitalis li, ki pa kanpe sou anyen, ki s on bounda chire. Menm nan teyat, yo toujou montre w yon nèg mòn pa janm gon bon rad sou li, li toujou gon chapo chire, li toujou ap plenyen kòmè. Kòman nou ye la mezanmi? E lajounen an? Pitit traka, lapli pa tonbe non. Yo toujou montre w son moun ki pa ka pale. Yo toujou montre w peyizan son bouda chire. Li toujou gon wou nan do l, e li toujou do tounen oubyen li gon chemiz ki chire, yon chemizèt ki chire, li gon pantalon, pantalon an ti jan tchake epi l pye atè. Gen peyizan, gen nèg k ap plante latè ki pi alèz pase yon politisyen k ap vòlè nan peyi a. Sisi tande sa, m ap pale avè w. Se pa yon kesyon de nivo oubyen se pa yon kesyon de Rutshelle ki fè 10 dat, men se yon kesyon de mantalite. M ap pale ansanm ak ou, se yon kesyon de mantalite. Nan fim ameriken yo, ou pa konn wè gen prezidan k blak? Nan fim ameriken yo, ou pa wè kòman yo melanje bagay yo, yo melanje yo. E pa blan sèlman ki jwe bon wòl la, se pa li sèlman k ap pran plezi a. Blak la pran plezi a tou. Yo montre w tou blanch lan, ebyen, li se chofè blak la tou. Men pa bò isit, rasis la tèlman ap frape. Nou aksepte wi, se son bagay konsa e nou k toujou bòn. Ak gen lòt la pat ka fout bòn nan, m ap redi w sa ankò. Son kesyon de mantalite. De menm tou, nan Pòtoprens lan milat la montre l siperyè pase nou tout. M poko janm wè youn nan lari ap siye soulye nou. M poko janm wè youn nan lari ak yon bwat chany. M poko janm wè youn ap kondi machin nou. M poko janm wè youn ap ouvè e baryè lakay nou. Fò n fout manyen gen ògèy. M poko janm wè youn kanpe ansanm avèk yon zam 24 sou 24 ap sekirize biznis nou bann sanwont. M ap redi nou sa ankò. Se yon kesyon de mantalite m ap pale ansanm avè w ma chérie. Excuse moi. Se yon kesyon de mantalite tande bebe. Se yon kesyon de mantalite. Donk, si ou fè tèl bagay, fò moun nan ka fè tèl bagay pou ou tou. Se pa nou sèlman ki dwe bese, se pa nou sèlman pou fè tout vye bagay nan sosyete a. Konbyen fwa ou konn wè yo nan manifestasyon ap manifeste? Ou pa toujou wè yo nan kanaval, nan plezi yo ye? Poukisa se nou menm ki toujou ap plenyen kont ensekirite, tandike yo menm yo pa janm nan ensekirite, yo pa viv nan peyi a tou? Sa yo fè fò n chache fè l tou. Menm jan yo bòs la fò n ka bòs tou. Menm jan yo gen makèt nan peyi a fò n gen makèt tou. Menm jan yo gen mezon machin, fòk nou gen mezon machin tou. Bann sanwont. Sa vle di nou gon mantalite restavèk. Ala traka pou lave kay tè papa. Medam, matmwazèl e mesye. Ensolit nou pou jounen jodi a. Non, m pa vin fè kè la. M pa vin fè kè. Ay mwen m fò m pran plezi m nan lavi, ok? Pandan m ap pale avè nou, fò m pran plezi m. E sa m di w la? An m pran plezi m. Ensolit nou pou jounen jodi a, fò m di nou, ede Manbo Lwiz. Ay Manbo Lwiz. Yo vòlè WhatsApp Manbo Lwiz. Yo vòlè WhatsApp Manbo Lwiz. Ebyen frè e sè byeneme, se nan biwo, an, pandan Manbo Lwiz ap travay epi yo vòlè WhatsApp li. Mezanmi ann tande Manbo Lwiz e pa bliye, kite yon ti kòmantè ede Manbo Lwiz pou l rejwenn WhatsApp la. Tanpri souple. 46 50 90 60 Manbo Lwiz. Ok men w gen whatsapp sou li? Bon whatsapp la yo te vòlò l la nan biwo a la paske m gen pou m achte whatsapp la paske m poko genyen paske m te gen yon jounalis ki te vin la avan la semèn pase li te vin travay li rele m li di m Manbo Lwiz men l pati li di l ap voye yon jounalis vin kote m l ap voye yon kòb mwen paske m te di l whatsapp mwen pèdi li di m pa gen pwoblèm pou sa pou l ban m whatsapp. Ala traka pou lave kay tè papa. Epi ok manbo Louise, mezanmi edel jwenn WhatsApp la wi. WhatsApp la yo vòlè li. Ou kwè se koze nan peyi Dayiti. Medam, matmwazèl e mesye, la polis frape fò. La polis fon pase nan baz 400 mawozo nan yon operasyon, 2 bandi bwè dlo bouch yo, 5 lòt soti blese grav. Operasyon sa ki te fèt nan zòn Micho, selon deklarasyon lapolis. Yo kontinye pousib chimen yo, y ap frape toujou. Anketè sèvis depatmantal polis jidisyè yo, SDPJ, mete anba kòd nan ri Duvivier nan Okay peyi a, yè samdi 19 novanm 2021 an, Altema Smith, yon medsen ki genyen sèlman 38 lane e l se moun Okay tou. Pwofesyonèl sa a lapolis mare kou krab, se aprè yon manda damne komisè gouvèneman premye enstans Okay la, Mèt Ronald Richemond, pou enplikasyon l nan divès zak malonèt, asosyasyon malfetè, asasina, avòtman, detounman minè, yon pèsòn ki rele Romelus Adiana Jeudi. Ti pitit sa a ki mouri e moun ki reprezante l nan pwosè a, se manman l ki se madam Marie Micheline Nono. Pou kounye a, medsen sa a ki plase an gardavi ap tann sa k ap vini pou li. Lapolis kontinye frape. Altema Ornest Ronald Organ, lapolis t ap chèche pou enplikasyon yo nan divès zak malonèt pami yo, anlèvman yon sitwayen kanadyen nan dat ki te 25 jen 2021 an. Operasyon sa dcpj mennen yè vandredi 18 fevriye 2022 a nan Kenskòf ak Tomasen yo arive mare yo. Endividi sa yo ki genyen nan men yo yon pistolè kalib 3.80 milimèt chaje ansanm avèk katouch, pèkizisyon sa te fèt anndan lakay bandi yo te pèmèt chèf yo ebyen arive sezi plizyè lòt bagay tankou iPad sitwayen ameriken an, yon kas balistik nwa, yon jile pa bal, yon chemiz BDU koulè vè oliv, yon pantalon koulè vè oliv, yon baton tonfa nwa, yon jile taktik nwa, 2 kat idantite ANAP ak bsap, sou 2 idantite diferan, Altema Ornes ansanm avèk Marcel Désy. 2 kat idantite ANAP ansanm avèk bsap sou 2 idantite diferan, Altema Ornes epi Marcel Désir ki pou ravisè a. Men, vrè non misye se Altema Ornes. Byenvini nan Ayiti la repiblik dè koken, sof vòlè k ap rete. Nou gen yon ekip dirijan ki son ekip bann mèsenè. Yes, son ekip bann mèsenè. Ki pa renmen peyi vre. E toujou sa ki renmen peyi a, yo toujou asasine yo nan move kondisyon. Eske n raple nou lè kolonèl la te fè deklarasyon sa, m kwè se te 18 novanm 2021. Ann fon ti tande ankò. Au moins un char d'assaut. Combien coûte un char d'assaut? Au moins deux véhicules d'assaut et un hélicoptère de combat. Dans 2 semaines, nous mettons fin au désordre. La honte nous couvre le visage tout entier devant le peuple haïtien. Et nous avons honte de regarder les gens dans les yeux qui souffrent éperdument. Nos jeunes filles sont violées partout et ils sont passés. Et nous attendons de mettre fin. Nous attendons de mettre fin au désordre. Nous avons fouillé sous la terre des billions de dollars. Nous pouvons reloger les bidonvilles et mettre fin au désordre. Merci. Tande byen wi mezanmi. Yon cha daso, 2 veyikil daso ak yon elikoptè konba. Nan 2 semèn, n ap mete fen ak tout dezòd. Konbyen yo koute? Ki sa k fè jiskaprezan nou toujou nan ensekirite? E bagay yo se pi grav yo vin pi grav de jou an jou. E sa k grav la se ke tanzantan ou tande gon sòm lajan ki pete kouri. Sòm lajan sa ki pete kouri, ou pa janm ka jwenn eksplikasyon de li. Ou pa janm konnen ki kote l pase, ki kote l fè, kiyès ki pete kouri ansanm ak li. Men moun ki vini ki di w gen tan lajan ki disparèt la, li menm tou l nan kou a. Ay lè l fin disparèt, fò l bay yon bout enfòmasyon, epi pou l jwenn pati pa l pou l kase fèy kouvri sa pou l pa pale de sa ankò. E konsa bagay yo fèt. Epi sa w tande a, ensekirite kontinye ap vale teren. Ou kon Lèzetazini ki son lòt blofè ankò. Tanzantan ou tande, l ap ranfòse kapasite pnh. L ap ranfòse pnh. Li ranfòse, li ranfòse, li ranfòse pnh. Pnh la pa janm ka fè eyap. Chak jou tande PNH pa gen ekipman pi rèd. Mande m sa yo ap ba li yo ki kote l fè avè yo. Bagay yo konplike. E dè milyon k ap debloke, ranfòse, ranfòse, ranfòse l vin pi fèb toujou. Tanzantan ou tande gang yo ap pi fò. 7 misyon pou lapè dan le peyi Dayiti. Mezanmi pou ta gen 7 misyon pou lapè nan yon peyi, yon òganizasyon entènasyonal konsa frè e sè byeneme. Nan peyi sa se, se peyi ki tap gen plis lapè. 7 misyon wi. Oh mezanmi non peyi a pirifye anba lapè wi. Ala traka pou lave kay. Mwen lèm di nou Ayiti la repiblik de koken nou dwe panse se blag. Koken sèlman k nan peyi a. Ebyen, apre 6 misyon, misyon sa yo se sekirite, respè dwa moun, ebyen, setyèm misyon an, yo vin avèk mini jist, ebyen kounya la, yo tape la jistis. Ha? Yo pran la jistis kounya. Ha? Mesye, frè e sè byeneme, nou nan kriz pi rèd, ensekirite nan mouda nou pi rèd toujou. Lapolis pa janm gen kapasite, lame pa janm ka mete sekirite sou teritwa a, pa janm ka kontwole l. Men, sa m vle fè yo konprann se ke, mete sekirite nan peyi Dayiti, si gon moun ki ka fè l, li rele Ayisyen. E pa ni ONU, ni OEA, ni lòt òganizasyon entènasyonal yo. Se nou les Haïtiens ki pou fèl. Devlope peyi ou, mete sekirite nan peyi ou, pa depann de yon lòt nasyon, sa depann de nou. Toutotan nap konte sou moun, se tan bagay yo ap pi grav. Plis lajan ap debloke, se plis gen gagòt kap fèt, plis dirijan yo ap vòlè. Paske lè w pa redi pou yon lajan, ou gen pwoblèm manje, yo pote l ba ou. Ou pa ka fè eleksyon, yo ba w lajan pou fè l. Ebyen ou pa janm konn konsekans, ou pa janm konnen travay di. Paske lè w batay pou gen 5 goud, ou travay trè trè di, lè w ap depanse l gon fason w depanse l. Men lè w gon moun k ap plede spenn ou lonje ba ou, ou depanse nenpòt kòman paske w pa redi pou li. E lè konsa, gon jan lajan pase nan men w paske w pa janm gon pwojè. Ebyen frè e sè byeneme, pyès moun pap janm vin fè anyen pou nou tande. Se nou menm ki pou fè yon jan, leve tèt nou, retire nou nan sitiyasyon sa. Antouka, mwen lè m di nou Ayiti la repiblik dè koken, men reyalite a devan nou. Byenvini nan Ayiti peyi espesyal nou. Ayiti peyi espesyal frè e sè, kretyen nan peyi sa mwen pa ka konprann. Non kretyen yo debòde. Frè e sè, anndan non kretyen, yo mande l 3 kòmandman nan 10 kòmandman yo. N ap konprann nan kisa Labib tonbe kounye a. Ann suiv ansanm. Sa m di pwoblèm mwen yo? Non, yo pa nan pwoblèm ou. 10 kòmandman pa nan pwoblèm ou. Nan 10 kòmandman bay 3. E premyè fwa m vin la, m potko konnen, se yon moun ki enfòme avè m. Premye fwa w vin la ou pa konn 10 kòmandman? M pa konnen. E premyè fwa m vin la. Premye fwa w vin la? Wi, premyè fwa. Se yon moun, m te vin la 3 fwa, sa fè 4 fwa m vini, m pa konn ki bò. M ap pale w de 10 kòmandman. 10 kòmandman kòman? M pa konnen. M pa konnen, e premyè fwa m vin la. M pa jwenn, epi m pa gon moun bò la. Kretyen leve pye nou non kretyen. Kretyen sa kap pase konsa kretyen. Kretyen nou bay wè anba nou twòp wi kretyen. Mezanmi. 10 kòmandman nan pwoblèm nan 3 pwoblèm mwen yo. Ala traka papa. Nou mele wi frè e sè. Nou mele. Tout moun sou blòf nan peyi sa. Yon wikenn rete yon wikenn. Depi wikenn nan rive se plezi gaye. Frè e sè byeneme. Toujou nan konstitisyon an. Ebyen. N ap kontinye pousib pou n pèmèt ou konprann la konstitisyon di maryaj. Kòman fon nèg ou marye, ou p ap travay, epi bò w ap rèd tanzantan? Ki entansyon w? Ki entansyon w? Ou p ap travay epi tanzantan bagay la ap fè kout tèt. Ki entansyon w? Nèg ou wè k p ap travay, ki p ap leve ni lou ni lejè, frekan! Nèg sa yo p ap moute nenpòt machin. Gon fason pou lave rad yo. Egzijan! Yo p ap manje nenpòt manje. Tandike w pa gon goud nan mouda w. C'est quoi l'histoire marié par la grâce? Tande byen sa m ap di nou. Ou renmen avèk on nèg, menm si w te renmen l menm jan ansanm avèk lalin ak solèy. Menm jan, menm si w te renmen l, menm jan ak de je nan tèt ou. Selon atik 3 tirè 1 an, ou pa ka marye pa lagras. Nèg la pa gon goud nan mouda l, ou al marye ansanm avè l, nan mizè w al lage tèt ou. Pa vin plenyen nan pye Bondye. Ou mechan a tèt ou. Nèg la pa gen kote pou l dòmi, w al renmen ansanm avè l, w al marye ansanm avè l. Apre sa, w ap vin, Jezi kay la, Jezi, ou te wè nèg la pa t sou anyen. Poukisa w t al antre anba l? Poutèt sèlman l gen bèl bwa? Eben, reziye w a bwa, pa vin plenyen nan zòrèy moun. Pa plenyen! Pa di misye p ap leve ni lou ni lejè. Ou t al ranmase kadav la kay mèt li, epi degaje w jere l. Pa vin plenyen madanm. Donk, ou pral marye ansanm avèk on nèg, omwen 6 mwa maryaj la pa asire. Ou marye ansanm avèk on nèg, se sèlman de lanmou, plumen sèlman n plumen. N ap tann Jezi. Poukisa w te marye? Ou sanwont twòp. Sispann bay Bondye pwoblèm. Li pa la sèlman pou l rezoud pwoblèm. Bondye tèlman gen moun, wè sa m di w la, kè yo kontan k ap travay. Nou chita n p ap leve ni lou ni lejè, n ap plumen pa lagras, n ap fè pitit pa lagras, n ap tann. S on bwat pwoblèm sèlman nou ye devan Bondye mezanmi. Fon efò a tèt nou. Fon efò a tèt nou. Ou marye, ou pa gen kay, epi w gen 5 pitit. Non, frè e sè byeneme, ede m konprann pati sa. Se moun k ap peye lekòl pitit ou pou ou nan legliz la, chak dimanch oubyen samdi nenpòt lè w al legliz la, se kèt yo fè. Se kèt yo fè pou peye lekòl pitit ou. S on ti kote yo ba ou pou rete nan lakou legliz la. Jan w fè gen 5 pitit. Jan w fè gen 3 pitit. Ou sanwont twòp. Ay sanwont sa rele mezanmi. Ay epa Bondye bay map pran. Ay sanwont sa rele. Sa vle di ou gen kouray pou voye gigit maten midi swa pou fè 5 pitit. Men w pa ka leve w al travay pou genyen afè paw pou achte yon moso tè pou konstwi yon kay. Sanwont sa rele. Se zo sèlman wap tann nan men moun. Sa vle di ou pap travay la men wap fè pitit met sou latè. Bay moun okipasyon, bay moun mizè. Fanm ki pran nan, ebyen, si leta ayisyen tap fè travay li, nan konstitisyon sa, m pral pote l anba, m ap pote konstitisyon anba tou. Pou yo manyen rele nou lajistis, ou pap travay, ou pap fè yo gen 8 pitit. Ou abite nan yon ti kay, kay koule twonpe solèy, gade non sa katon bare l ou gen 8 pitit. Ou pap travay men ou gen apeti pou plumen. Men se kwa listwa? Nou ede m konprann pati sa. Nèg la pap travay epi tout jounen cheri gade nou lap pale avè w de lanmou. Nèg sa toujou sou bay love, nèg sa toujou sou souse tete, li toujou sou fè ti bèf. Di nèg la chache travay li fè. Li twò alèz. Li pap travay non, men tout jounen jalou, ou vire a goch, cheri kote w te ye la, frekan! Non men map klase w. Map klase w, paske lè w konnen w son mouda chire, konn limit ou. Konn limit ou. Donk, ou pa gon goud nan dèyè w ou frekan. Ou pap travay tout jounen w sou plumen bwa w ap plede di. Epi nan pran nèg fè pitit konsa. Ay depi yo fin jwenn 2 grenn diri yo manje, yo sou plumen epi yo kole sèlman pitit tonbe. Tandi ke moun k ap travay maten, midi, swa, ki toujou ap redi, spèm li pa janm gen fòs pou fè yon pitit. Men, moun sa yo, spèm yo toujou byen, byen di. Pen a dlo sikre yo manje, yo al plumen yo fè marasa. Eyy, frè e sè byeneme, bagay la konplike. Non bagay la konplike. Nou pa, nou, nou pa kab fè tèt nou mal konsa. Ou pa travay ou gen 5 pitit, a ki sa w okipe yo? Vòlè w ap vòlè. Ou pap travay mezanmi epi w al marye. Medam! Medam mezanmi! Nou pa ka sot kay paran nou te byen won, te byen bèl, epi apre 3 mwa m ap gade zo kou nou. Fò n konn anba kiyès nou t ap antre. Veye nèg la, paske gen de nèg ki marye ansanm avèk yon fanm, se paske l konnen manman papa fanm nan aletranje, ebyen l ap toujou voye bwat. Ou pa ka marye ansanm avèk yon nèg, epi nèg la ap vin kwochte kò l lakay ou pou l ap vin dòmi. Nèg la se nan chanm, ebyen manman w a papa w te leve w, epi w fin marye, w al pran yon nèg, w al rete nan ti chanm kay la ansanm avè l. Sa ne se fait pas. Lè w marye, pran responsabilite w. Nèg la dwe mete w nan kay. A vin fè ti pil sou pil, anpeche granmoun yo pran plezi yo. A vle di, pou jis ou mouri y ap voye je sou. Nèg la pa ka fin marye ansanm avè w epi se nan ti kounouk, ti chanm kay ou rete a, pou l ap vin kwochte ansanm avè w, pou l ap vin plumen w nan vye chanm kay la, nan figi granmoun ou. Sa se mank de respè li ye mezanmi. Sa se yon mank de respè. Donk, ou menm, dèfwa lè w ap pran bagay la, w santi w ta rele anmwey, ou santi w ta ponpe, ou santi w ta dechire men, ou oblije ap bouche bouch ou ansanm avèk zorye w paske w pa lib vre, ou pa kab anpeche granmoun yo dòmi bann sanwont, nou sanwont twòp nan lavi nou. Dèfwa w santi w ta mache toutouni w bay cho, men w konnen manman papa w la. E dèfwa lè w ansent nan kay la, gon jan w wont, ou wont! Ay mezanmi, pou nap fè bagay nou marye mezanmi e tout jounen se humm e plenn nap plenn. Nou tankou moun kap vòlè. Depi yo frape pòt la nou gentan vout nou nou dekonnen ansanm pou yo pa sispèk nou tap fè yon bagay. Jan n fè ansent. Ay sanwont li rele wi donk lè w fin marye fò w gen kapasite lè granmoun yo wè w pou yo ap viv lè w parèt kote yo fin pale ansanm ak yo pou ka fè nenpòt bèl ti bo sou bouch mari w mwa. Gason pran responsabilite w pa ka fin marye ansanm a yon fanm epi wap vin kouche devan kabann bèlmè a pou lap janbe w lè l pral pise ou sanwont twòp. Medam pran men nou tande avan nou marye se pa paske nèg la bèl gason pou n tonbe damou epi aprè pou map gade zo kou nou nap fè 15 pitit epi menm kote n pa genyen pou n rete sispann fout fè moun pale nou mal antouka. Jan m toujou renmen di l, Ayiti dictature c'est la perle des Antilles, Ayiti démocratie c'est la république des coquins, qui vivra verra, mais qui mourra kakara. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Fouco e n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir, à la prochaine. Bisous bisous, one love.